Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen. M vini yon bon ti videyo, se kòman m fè yon bon te ki bon anpil pou sante, pou grip, sitou tanperati a chanje la. M ap montre nou engredyan yo, se kanèl, kanèl etwal, kanèl long, jenjanm, yon ti fèy mant, sitwonèl, ke nou deja konnen. La se fèy mant la m ap retire la, pou m ap retire mezi m bezwen. M te achte yon pake sa paske ou konnen, menm jan m di tanperati a chanje, fò mwen fè te sa. M toujou fè yon pakèt pou mete nan frijidè, non, non, pou m mete nan frijidè. La m ap montre nou kòman mwen kale jenjanm nan. M kale li, epi nan lòt moso a m ap genyen an, n ap wè m kale a, m p ap kale tout nèt. M ap kite yon ti po ladan. Epi lè m fin kale l, mete nan yon bagay. N ap wè sa m ap di nou an. Wè jan m kale l, m p ap fin kale l nèt. Lè fini, n ap sèlman kale l. Chanje, m di nou tanperati a chanje, e sa m toujou fè pou timoun mwen yo, avèk mwen menm tou. Ti pitit mwen pi gran te gentan ap gon tous la, mari m nan te gentan pa t santi li byen la, te gon tous. Ase van vin fè frèt, epi lapli ap tonbe, tan move anpil. E sitou nou menm ki nan zòn nò yo, m konnen ke nou gentan nan fredi anba yon bon kou de nyèj. So, li bon lè nou fè yon bon te jenjanm konsa, pa sèlman lè fredi, tanperati. Te sa li bon anpil, te jenjanm toujou bon, si w ka gen chans ou fè li. Ou mete l nan yon po w bwè l chak maten, chak swa, li bon anpil, li lave san w, li netwaye sistèm ou. So la, m te gentan montre nou sa e kanèl long lan, kanèl etwal, jenjanm, fèy mant, sitwonèl. M gen pye sitwonèl la. Si w pa jwenn fèy sitwonèl la tou, ou jwenn li nan store, nan makèt tou. Jenjanm nan, ou jwenn li nan makèt. Men sa m te gen pwoblèm avè jenjanm sa. Nòmalman, lè m ap achte jenjanm sa, m konn fè, m konn goute li pou m wè si l bon. But sa, li pa t tèlman pike, n ap wè m ajoute anpil, li pa t tèlman pike pike. So, sa fè nou wè m te ajoute tout sa pou l te ka ba l gou m t ap chache a. M te pran nan yon move jenjanm. Nòmalman, manman m konn ban m jenjanm ki soti Ayiti a. Jenjanm chèch la ki soti Ayiti a. Ou, lè m di w jenjanm se yon ti moso itilize li bon. La, se jis lave m ap lave ba yo. Nou konnen m toujou renmen di nou bagay sa yo, bagay ki soti nan tè. Fò nou pran san nou pou nou lave. M te gentan playe sitwonèl la, bon, m te playe l pou montre nou kòman m lave. Nou konn kòman m lave fèy mwen, m toujou di nou, m toujou ankouraje nou. Lè se bagay sa yo ki soti nan tè, fò nou pran san nou pou nou lave yo. M konnen si nou nan zòn nò, petèt gen moun nan zòn yo ki pa ka jwenn fèy sitwonèl la. Depi w jwenn jenjanm nan, ou jwenn kanèl ou bouyi li, ou jwenn ti fèy mant, ou mete ladan, met bon jan jenjanm, bon kou jenjanm nan pou l rechofe san w. Epi l ap bon pou nou anpil. Mete l nan po chak maten, chak swa, bwè l, n a ban m repons. Timoun mwen, premye pitit mwen gen 7 an, dezyèm nan gen 4 an, m ba li li. E menm lè yo te timoun, mwen te toujou ba yo, m pa t ba yo l pike pike, m ba yo mezi sa mwen, yo ka bwè. But m p ap di nou, si nou konnen timoun nou alèji avè yo, pa tèlman bon. Bon, nou konnen nou menm fanm ayisyèn, nou renmen bay timoun nou bagay natirèl, sitou nan sezon flu sa, flu, grip, bagay sa yo, m renmen bay timoun mwen yo remèd natirèl. Lè fini la, se jis m ap ajoute, m te mete dlo nan bonm nan. Dife a, m te bliye, dife a limen anba l, bagay la te kòmanse bouyi, n ap wè nan, apre sa, n ap wè. Li te kòmanse bouyi pandan m t al blende jenjanm nan. La, m jis ajoute tout bagay, yon ti kal dlo, pa anpil dlo. Lè fini mete, m toujou kite l fè yon ti bouyi pou yon ti kal, m ap ajoute dlo. M toujou kite l bouyi pou yon ti, pa anpil tan pandan m ap blende jenjanm nan, sa e jenjanm nan. Wè sa m di nou, m pa t fin kale tout nèt. Lè fini, m pral blende l. Si w vle w blende, si w pa vle w ka pile l tou. Gen de lè m pile l, gen de lè m blende li. Kòm nou wè, se yon as, nou wè jan m ap fè l la, lè w fin kale l, ou tranche li konsa. Sa nou gentan konnen, paske nou pa ka mete l gwo bout nan blender a pou l pa gate blender a. Ou rache jan w vle bay. Sonje ke m di nou, sa k fè m mete tout jenjanm sa, m te vin ajoute ankò, jenjanm nan m pran nan move jenjanm, li pa t tèlman pike. So, byen si ke nou tcheke jenjanm nan. So, jis blende li, ou blende jan w vle. Sonje ou ka pile l, sonje tou, malgre n ap wè bonm la bouyi, ou ka tou, ou ka mete tout bagay pou bouyi ansanm. Se sèlman dife a te jis, m te mete recho a cho, epi li te gentan cho, epi li te gentan bouyi nan bonm nan. Sa pa vle di fò kite l bouyi pou mete jenjanm ou. Men ou ka kite l tou si w vle. So, la nou jis ap ajoute jenjanm nan, lè fini, Mete bon dlo pou jenjanm nan bouyi, paske w bezwen pou jenjanm nan byen bouyi. Paske kite te a fè yon bon, bon bouyi pou yon bon 10, 15, 20 minit. Kite l bon, byen bouyi. Ou pa bezwen met dife a cho cho anba li. Kite l byen bouyi. Lè w fè te sa, pitit, tout kay la santi bon. Sonje ke nou toujou ajoute yon ti sèl, ajoute yon ti sèl tou piti nan bonm sa. E te sa te fè m kon semèn nan. Paske sa m konn fè tou, malgre l konn fini, nan demen si Dye vle, si l fini, mwen konn met yon ti dlo cho epi m rebouyi li ankò, epi m mete li nan po. Sa se fason pa m. Nou pa oblije fè l menm jan. Trè fasil, mant, fèy mant, jenjanm, sitwonèl, kanèl. Si nou gen bon jan jenjanm Ayiti a, l ap bon. Sonje ke te jenjanm, li bon anpil. Sitou nou nan sezon flu, flu, m ta di li an kreyòl, flu, m pa konnen. Branch, pa jije m, m jis ap eseye pwononse li an kreyòl pou nou. Nou konnen vye las sa yo, vye grip sa yo, li toujou bon lè w bwè yon bon te jenjanm. Sa m fè, pase timoun yo te gen, pi gran pitit mwen te gen yon tous avè m, ta pral gen yon tous, epi mari m nan tou te pa t santi li byen. Se li te fè frèt, epi lapli t ap tonbe, li te fè yon ti mouye. E pa tèlman li te fè frèt non, tanperati a kòmanse chanje. So, m te fè li pou li, lè fini aprè m met yon ti sitwon ladan pou netwaye gòj. Ou konnen lè w pral gripe, sitou ti pitit mwen, m tande l konn ap fè, l ap netwaye gòj li, epi ap grate gòj li. So, m met ti sitwon pou ka ede gòj li. Epi lè m di w sa, nan demen si Dye vle, li bon nèt. Epi m kontinye ba li l chak maten anvan yo al lekòl, m leve bonè, m fè yon ti chofe li pou yon segonn e fini m ba yo l. N ap wè jan m ap fin gade tout videyo a, n ap wè nan dènye videyo a, m ap montre nou yon medikaman ki bon anpil. Lè w pa santi w byen konsa, sitou nan sezon sa m di nou, grip, branch, sitou nan sezon fredi sa, lè w pa santi w bon, ou fin bwè te sa, ou bwè grenn sa m pral montre nou an, yo vann li nan makèt, m pa konn si nou jwenn, ou bwè grenn sa, lè fini ou fè yon fiksyon, si w p ap leve byen bonè nan maten, ou ka fè yon fiksyon, mete Vicks, maske, men si w ap leve bonè, bonè nan maten, pa tèlman fè l pou w pa, paske ou pral bat kò w avè lè fredi a, li pa bon pou ou, ou pa vle pran fredi. So, ou ka jis fin bwè li, lè fini ou bwè, ou fin bwè te a, lè fini ou bwè de grenn nan, lè fini n ap santi nou byen. Lè mari m nan te fin bwè l nan demen, si Dye vle, m pa t santi, m pa t tande ankenn gòj grate, e fini lè l vini ankò, mwen te fè l bwè li ankò, ti pitit mwen tou. Kounye a li bon. Nou konnen nou menm nou renmen bay timoun nou yo remèd natirèl. Sitou mwen menm, m di Bondye mèsi, m pa janm nan kouri lopital a timoun yo. Lè yo gon, Bondye pa kite yo malad pou mwen, m di yo mèsi anpil. Sa se yon gras li fè mwen. So, malgre sa, li toujou bon pou nou bay timoun nou yo bon ti remèd natirèl. Sa se mwen menm, anvan m te al lage yo nan gadri, pi gran nan lekòl regilè, men m lage l nan gadri le maten, epi bis gadri a mennen l nan lekòl. Gade figi ti piti a, tèt li 2 zan, gade. Wè jan y ap bwè l, li pa t tèlman pike, pa di, oh, m ba li yo tout sa, li pa t tèlman pike, li te gen gou m te vle a. E malgre l te fè yon ti pike, m pa t ap ba yo anpil, but m t ap ba yo kantite m konnen yo ka bwè. Pi gran pi pè medikaman, li pran kot manman li. Pi piti a, m di bagay. Trè fasil, trè senp, yo bwè li epi m ba yo chak maten epi chak swa. Yo byen bon, lè fini yo santi yo mye. Gen lòt ti tretman, gen lòt ti remèd natirèl mwen konnen, sitou m di nou, m ap fè remèd natirèl, men nan lòt chanèl, nan lòt nouvo chanèl mwen an, m ap montre nou bèl ti bagay sa yo tou, bèl ti kòman fè lè w benyen timoun nan gen lafyèv, ou benyen li avè fèy zoranj. Sa se remèd la m te montre nou an, ki rele Tylenol. Li bon, li bon anpil, anpil. Si w pa santi w byen, ou bwè grenn sa, ou fin bwè te sa, epi ou bwè grenn sa, ou kouche w dòmi. Si w p ap leve bonè nan maten, ou ka fè yon fiksyon ki se lwil maskreti avèk Vicks ou pase nan tout kò w. Epi ou bwè te sa, lè fini ou bwè Tylenol la, ou kouche. Demen maten n a ban m repons. Li bon anpil. Si nou renmen ti videyo sa, fè m konnen. Ba li yon peze pous la, lè fini, ba li, pataje li avèk lòt moun, paske m konnen fredi a rive. E m gen yon pakèt lòt bon ti remèd, bon ti te m toujou fè lè nan sezon sa. So, n a fè m konnen. Li bon anpil. Sonje ke sa se fason pa mwen. Pa vin jije m, mèsi anpil. Pase yon bon wikenn. Bondye beni nou tout. And then, pran prekosyon nan lari a. Bye bye.